Kenbe sa kòm yon pretèks. Tèl di tèl fèt. Si w manje nan men l, se ou k ap wè l. Ou sanlè pèdi lavi w. Pa manje, pa bwè. Dakò. Oke? Dakò. Gon kou atè a ki pa dous. E kou a boule ni bò kote chwal la, ni bò kote pa w. Mwen menm mèt Lamiz ki di sa. Akonpanye Dabandèy e Sen Baltaza. Si w wè chwal mwen, wa di l sa. M ka di Pè Kolo sa? Ya, si w wè l, wa di l sa. Demwazèl, bon kouraj. Solid! Si w pa respekte sa yo di w la, se ou k ap wè l. Si w pa respekte sa yo di w la. Dakò. Ou gen de zòrèy, se pou w tande. Ou gen de je, se pou w wè. Ou gen de pye pou w mache. Ou gen de men pou w fè defans. Dakò? Mèt ale. Lè mwen te manje moun yo. Eh, oh. Rete! Sa yo ap fè Sabi? Wè mwen! Pè Sabi! Eh, sa k genyen? Rete! Pè Sabi, e pa ou menm sa m tande ki te mawon ki kite zòn nan? Kote m t ale? E pa ou menm ki t al mawon Sendomeng nan? An Pè Sabi, pou gen kè ou kite zòn nan ou retounen ankò vin ba yo touye w Pè Sabi? Gad on salopri mesye, nèg la kwaze avè m, w ap salye m kòman m ye, epi kounya la w ap mande m m te kite zòn. La pa pou mwen l ye, m te ka fon vire m soti. Men ki kote? Ki kote ou te voye m pou? Jezi. An Pè Sabi, Bondye fè w gras ou kite zòn nan ou retounen ankò vin mouri. Foure dyòl ou nan sa ke gade w. Foure dyòl ou nan sa ke gade w. Ah, malere a devèn vre. Zabi, sa w tounen vin fè la? Ou pa gade sa k ap pase bò isi a? Rete! Kisa k ap pase? La e lakay mwen m ye, e la m fèt, e la m grandi. Men kaka. Hein? Sa m ka gen pou dat m bò isi a la? Apre mwen pa gen ankò non. Se mwen kwa, se mwen ki te kòmande bò isi a. Se yon ti vire m te fè, m t al ogmante yon pwen. Enben ban m di w, kòm ou pa t konnen, kòm ou pa t la ban m di w, mwen m dakò, m pran angajman pou m di w. Ou wè bò isi a, pa gen lòt wa. Bon! Sèlmon ateri nan zòn nan a tout zabi. Kounye a la, m pral prepare m pou nèg sa yo. Pou m mete yo chita kounye a. M pral mete yo chita pou yo di m konminezon yo te fè a. Yo te fè bandi pran m, kraze m. Nèg yo te ban m kalòt nan figi m. Kounye a m pral fè yo peye sa. M pral fè yo peye sa avèk djòl yo pou yo pa janm betize a granmoun ankò. Pandan w chita la, w chita la pou kote w ap pale. A m t ap fè yon etid la. Sa k genyen? Ou pral la? Manje m t ap fè wi, m ap chache w tout nan lakou a dèyè a m pa wè w, epi yon lide m ki di m rive la m wè w chita la. Wi, wi, m t ap pran yon ti van la, m te sot chanje de twa zannimo. M di kite m pran yon ti van la, solèy la tèlman cho pitit. Wi frè m. Ou wè depi pa avan yè wè w l ap mande m sa m ye, yon bagay k ap domine m, m pa depi avè m pa wè kòman pou m rive sou pou m di w sa non. Ou m te wè w vrèman byen tris, byen tris, tout sa m mande w, ou di m ou pa gen anyen. Jodi a m deside pou m di w sa m gen, sa k ap pase nan kè m. Sa w gen? Ou sonje ti Leman ki te lage m lè yo te kidnape m nan? Sa m te lage w la? Wi. Rele Lovens. Wi, wi. E kwè, sa gen anpil jou depi bagay sa pase wi, kèlke mwa wi, ou wè balal la tèlman fè mal m di w sa wi. Pa gen lòt wa ke Pè Kolo tande. Ou wè menm on ti, kòman ti sanzave sa te rele? On nèg ki t ap bat bounda l. M tande Bèna ki t ap bat bounda l. Enben nan bat kò l bat kò l, li tonbe tande. Sa vle di, wè, Bondye fè w gras, ou kite zòn nan, ou retounen vin mouri. Kòm mwen menm tou, m poko. Bagay sa tèlman pase lontan m pa menm raple m ki jou menm, ki mwa menm, ki dat. E kwè misye kwaze m li di m konsa oo li te mete m deyò depi m pa ba l on lage l ap fizye m, depi m pa ba l on flanbe l ap fizye m, l ap rache m. Sa w di m la? Wi. Epi menm kote m ap pale avè l la, m genlè, ou konnen m ap bagay, m di m panse on bon moun ou te ye. Menm kote a misye pap li pran m dè kou l di moute moto a. Ey! Bèna mouri? Ou wè Bèna k t ap ouvè kò l la, yo keyi l tankou yon ti zwazo. M annik chita dèyè a, m ap pale a Bèna. Epi m mande l yon kòb, li di m talè l ap ban mwen l. M annik vire wi. Tounen m tounen, Bèna gentan mouri wi. Lè l di m moute moto a, lè m gade m wè l antre nan kay, m di konsa, o! Kote w ap antre ansanm avè m? Li di, o talè w pral konnen chante m pral fè anba w chante la. Misye pran m li lage m anndan chanm li sou bay kabann ni kapèt li, misye pa defann li fann mwen non. Misye vyole w. O wi. Li kenbe w dè tèt ou di l al avè w poutèt li te etire w nan espas kote w te ye a, li di pou ba l lage. Wi, li mare bouch mwen epi l ap travay mwen. M ap mouri tankou yon zonbi, li mare bouch mwen, li fann mwen. Li tèlman fann mwen menm twalèt mwen m pa ka fè. Non, men si w di wi. Wi. Epi sa k pi rèd nan istwa a, kisa w ta panse k pi rèd? Men misye poko, misye pa santi li pa wè nan ki ras moun l antre a menm pou l di pou l ta pran w pou l vyole w, te, èske se bon konsa w pale a? Oh oh, ban m di w dènye Ah monchè, misye pèdi lavi l monchè, misye pèdi bonè bonè. Ou te dwe fè sa deja. Sa k pi mal la m ansent. Ou jan m wè nan vil la, pitit la. Dat la m mache la, m fè yon ti kanpe la pou m fè yon ti koze la. M te byen koute pitit. Pitit oh, pa ti kontan m kontan non. E vre? Wi. Oh, pou jan nou alèz la, pou jan nou byen, nou fè tout ti afè nou ansanm. Ah. Wi. Nan kè m pou ta wè jan m kontan. Ou pa ka kontan pase m. Epi, yè m soti, m al nan makèt la. Lè m t al fè makèt la, gon bwason m t ap achte pote pou ou. Ki bwason? Sa k fè m pa achte l pote pou ou, m panse ou gen dwa pa bwè l. Benedita, ou konn bwè Benedita? Ah ah. M tèlman renmen Benedita. E vre? Mwen menm sa k fè m pa achte l, se paske m konnen ou p ap bwè l ki fè m pa achte l. M t ap bwè l paske m renmen l. Ou renmen l? Enben, demen si Dye ve lè m al nan makèt la, m a achte l pote pou ou. Dakò, mèsi E sa k fè m pa t pitit? Si w te pote l la depi yè swa m t ap tou bwè l. Sa w di m? M ansent. Ou di misye vyole w, misye vyole w, ou ansent met dèyè l? Hey! Bon! Se pa, se sa k te rete atò. Misye, ou ansent ou di m? Lè w ansent la, ou pa wè misye. Oh, Pou di m sa. M ap ba ou, kite m ba ou. Bagay la tèlman fè m mal. Pa kriye non, pa kriye. Mete w kalm, mete w kalm pou regle sa w ap regle a. Mete w kalm! M ap wè m wè misye, m al kot misye lakay li a, kote l te fann mwen, l te filange m nan. M di l m ansent. Li di m konsa o si m pa jete pitit la yo sou pil fatra titan 1 mèt mwen pral ranmase m tèlman l ap rache m a manchèt a kouto. Si pou ranmase sou pil fatra se li y ap ranmase sou pil fatra. E m pa kwè l ap gentan rive sou pil fatra li menm. Mwen m ap kwit misye. Pitit, vrè rezon k t ap fè m achte bwason sa pou ou. Bwason sa tèlman ap mennen nan beton an, tout moun se li yo bwè. Mwen menm m tèlman bwè l, sa k fè m pa pote l pou ou, m pa vle kòmsi pou m pote l pou ou pou w pa bwè l. E pa ou k ap pale m de Benedicta? M bwè Benedicta deja, m konnen. Non, ebyen m pa t konnen, Fenfen. M pa t konn si w te konn bwè l. Mwen menm m bwè l anpil. M pa vle pote l pou ou pou w pa bwè l. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ebyen oke, sista, ou mèt pote l. M ap pote l pou ou demen si Dye vle m ap bwè l. Bon, menm pou pè Kolo m ap pote l. E fò w pote l. Oh oh, enben fò n aprann li bwè l, cheri. Oh oh, oh oh. A vle di pou nou gon mennaj, pou nou toulède konn bwè yon bagay, yon bagay k ap fè aktyalite li menm pou l pa konn bwè l. Oh, pa fè sa, menm ke se yon granmoun li ye vre, men fòk nou ede l avèk yon seri de bagay, pitit. Ebyen ok, mèsi davans. Ok. M kontan wi Sese, m kontan. Mwen m ap manje misye, si se nan kondisyon jan w pale a, se sa vre, konnen misye deja mouri. Mwen menm Pè Kolo ki di sa, misye deja pèdi lavi l. Wi, ou te dwe fè sa deja, paske lè m konsa. Ala derespektan misye. Si mèt mwen gentan jwenn mwen, si m pa tounen sann sou fatra. Oh, m soti ak gwòs mwen nan men vakabon epi m ap vin antrave. Li di m konsa, oh e nonm mwen k gwòs mwen. Oh, kilè l te gentan gwòs mwen, oh. Epi, li fè pipi fè m fè nenpòt. Laurent, m te ou pa t janm wè m te dwe kay matant mwen. Nenpòt 3 jou l fè m l ap itilize m anndan. Sa w di m la? Wi. Oh! Apre sa l di pou jete bit la? Wi. Sa k pi mal la ankò, li genlè esplike papa l sa lè m wè papa l, papa di an se manman pi bèt sa. Ou fout bouje twou kaka w ap fè stil. Papa l ki di sa? Wi. Lè m di w sa pitit, m tèlman kontan, m kontan, m kontan pou jan n ap viv la, nou tankou yon sè, menm lè nou te zanmi deja, kounye a nou vin pi zanmi. Kòmsi nou vin close, m santi kòmsi m ap viv, m ap, mwen fyè dèske m gen w kòm zanmi wi. Mwen menm. Ou pa ta imajine sa. M konn sa sista. Sis bon m di w m tèlman kontan, m pa ta vle pou Kolo ta kite youn nan nou menm non. M pa rete kwè sa. Mwen menm m pa konnen kòm se lòk. Lè w konn santi w pi byen asire, se lè sa yo jete w. De tout fason mwen menm si Kolo ta chwazi kite nou, mwen menm m ap tou lè nou. Si l ta chwazi kite m oubyen l ta kite yonn nan nou menm nan, nou toulède ap separe avè l n ap viv pou kò nou. Pa mete bagay sa nan tèt ou, m pa fè sa. Antoulèka, ou konnen. M di w sa deja wi, se lòm. Lòm chanje a tout kote. Sa vle di, ou sipoze mete ni negatif lan, ni pozitif lan nan tèt ou. Ou konprann sa m di w la? Ebyen, ok cheri. Mwen kontan anpil wi. Cheve a sal wi sè m. Fò lave l. Pousyè wi. Mezanmi tèlman gwo pousyè la. Ou wè m pa benyen depi avan yè. Pitit, men penyen sa fè w byen wi. Ah, tout jounen tout moun gen yon debò. Men l fè w byen cheri, li fè w byen epi jan w fè ti Grèf la pou mete pou mwen tande. Wi, pa gen pwoblèm, m ap mete l pou ou cheri. M ap mete l pou ou, pa gen pwoblèm, e sèl ou ye. Ebyen n ale non, anvan Kolo vini. N ale. Pè Kolo k manje misye? Enben, kiyès ankò? Zòn nan gen de wa. Tout sa k ap ouvè kò yo, de wa 6 16 yo ye. Vrè wa a, e Pè Kolo l rele. Mwen, e Pè Kolo m konnen, wi. Ah! Bèna pa t anyen. Tande! Bèna pa t anyen. Lè l pouse kò l, se pou Pè Kolo boule l. Men e pa mwen. Alò m tande w ap pale de wa. Si se pa t, si m pa te konèt ou se de timoun sou katye a w ye la. Pou w pa di m gentan vini m ap vin fè dega la, m fout on sèl kou la, m fè w bat tankou se poul. Wè mwen menm? Zabi! Wè m vin la, m pa vin pou kont. Wè avan yè, pandan m kontre avèk Anpami, m ap pale avèk Anpami, ti pè Kolo parèt dèyè do m nan, li vin kanpe, li rantre nan dyalòg mwen. Tonnè boule m, ke m mande de vyèj pete de boul grenn je nan tèt mwen, devan kriminèl ba 600. Si se pa Anpami k kenbe m. Tonnè boule m, m t ap devore l! M t ap devore l! Enben, Anpami yon bon sèvitè li ye. Anpami sove lavi w. E sa ou ta di? Kou nou konn kiyès ki Kolo sa tande. Wè nan moman an, wè nan moman an. Mwen, m wè depi m wè pè Kolo sa, jiskan l fin pase, tèt atè. Paske, foli nou genyen. Bondye fè w gras, ou kite zòn nan, ou retounen vin mouri ankò. Antouka, mwen, kòm m la, m ap pran nouvèl nou. M pa rete non, m te kontan wè w. Amèn wi pastè. Rest in peace. Amèn. Antouka, mwen, m ap pran nouvèl nou tande. Rest in peace, Lipi. Apa misye frape m. Oh, sa k pase la? Men ou pa gen dwa, ou pa gen dwa di m konsa rest in peace, jan w ap di a. E, apa m, apa. E ou k kapte m nan? E vre, bon, se nou k ap fè konplo. Gad figi m granmoun nan menn. No. Antouka, m ap pran nouvèl ou tande menn. Paske, m panse si w t ap panse, ou t ap wè se yon byen Bondye te fè pou w lè l te retire w nan zòn nan menn. E pou byen w m ap pale tou tande. Oh! Oh, li di konsa, yon vye manman rat pa bon se sou la fout a ma fout rat ou se pa ete kakòl ak nan moun dèyè la. Pa gen pwoblèm. Ou konn sa m pral fè pou ou? Nan kèlke jou ankò, si misye pa pot tèt li vini. Wi. Pou misye vin temwanye sa l di a. Wi. M ap rele mèt Lamiz. M ap rele Lamiz. M ap rele mèt Lamiz pou Lamiz etidye dosye sa w di m nan, epi pou nou konnen kisa n ap fè a misye. Si pou m tiye misye sou plas, pou m tiye misye sou plas. Mwen menm ki di sa. Ou mèt al lakay. Bon, ou fè plim leve sou do m kounya. Ou fè plim leve sou do m kounya. Nèg vyole w, lasent ou, li rale zam sou ou, li fè avè w. Kounya pou l di w konsa l ap bay tiwo pou l lage w ti tan, en? Ki radòt sa m pa la? M ale, m pral prepare bala pou m te bezwen wè w, m te esplike w. Ale non! Yo pa konnen Kolo la! Yo pa flank konnen m la! Epi pou l ap vin fè tenten sa. Se pou l al fè manman l a ba l sa. Men ba ou. Bon m pral fè l, m ap fè l, bon li bwè wonm nan m pral fè l respekte boutèy la. Mwen menm ki di sa. Si se konsa w ap pale, w ap mouri wi. Hein? Si se konsa w ap pale, w ap mouri. Paske zòn sa w wè a, e konnen w pa konnen l. Ou wè si w panse w ap vin la, e kò w ap vin ouvè, ou deja mouri, kè m fè m mal pou ou. E mwen w voye w? Se voye w voye. E nou ka fè konplo a? Ou gen pou Ou pa fè konplo ak pè kolo? A, ou gen pou konprann mwen. Ou p ap di sa ankò, tande? Oh! Pè Zabi, sa l genyen? Pè Zabi. Sa misye gen la? Se malad? Se malad? Sa l genyen? Sa w fè avè l sou Sa w fè la? Ban mwen mouchwa, sa l genyen? Ou pa wè sa k ap fèt la? Kòman sa k ap fèt la? Sa l genyen? Bon, ki dwa w pou poze m kesyon? Kòman m pa gen dwa pou m poze w kesyon? M wè l atè a, monchè. Gade w a dòt, gade. Li endispoze, l endispoze. Di sa l genyen, pè a? Di sa l genyen? L ap foure dyòl li, l ap foure dyòl li nan sa k pa bezwen, fout manje sa yo pou li a. Oke? Kòman Ou konnen sa m ye, e wa, e wa zòn nan m ye. Ah, gen tchwe l la? Wè, m ap tchwe zonbi l pou l itil mwen pou m sèvi. Poukisa w tchwe l la, pè a? Poukisa w tchwe l la? Sa l ka fè w? Pè Zabi ou k fè aksyon sa? W ap tire revanch pou li? On kesyon m poze l. Moun pou tchwe w pa tchwe l. Moun pou tchwe w pa tchwe l. Ti inosan w ap tchwe. Moun pou tchwe w pa tchwe l. K ap anmède moun nan zòn nan On kesyon m poze w. Moun pou touye w pa touye l. Moun pou touye w pa touye l. A pa m poze l l ap rete avè m. Talè m dekale w la. Moun pou touye w pa touye l, pè a. Talè m dekale w avè m ou ye a. Non, m jis di w se mechan jèn timoun konsa m pa panse w. Non, on kesyon m poze w. Èske se kounye a w wè m mechan? Moun pou touye w pa touye l non. Gade, pa vin fè bri la wi, sa m ap regle la kite m regle. Moun k ap anmède moun nan zòn nan w pa touye l. Kiyès moun k ap anmède? Se Kolo k ap anmède moun nan zòn nan w pa touye l. E ti inosan sa w vin pete fyèl li. Pè Kolo. Mwen menm, mwen fò m jwenn avè l mwen menm. E moun pou touye w pa touye l. Ah, ou nan bouda, ou nan. Inosan k ap, e Pè Kolo k ap anmède moun nan w pa chache touye l. Depi w wè moun nan mouri pa inosan. E vre? Wè dyòl ou nan sa ke gade. E pou pa al touye Pè Kolo k pa inosan li menm. Pè Kolo? Ou gen bezwen l tou? Oh, pou sa m di m pa gen bezwen l? Ale, tande, ann ale, tande. Gade la, gade la, ou p ap ka ale non. M bezwen w. Gade. Deplase w la, rapid. An m fout dekale w la. Deplase. Pa kite rezon la, m fout dekale w. Lòt semèn m ap pran w menm. Ey, ann pale. Ou bezwen isi? Ou gen bezwen misye tou? Ak raj wi. Monchè, ak raj mesye. Non, ba pawòl pa pou ou, ban m eksplike w. M gon fanm. Pawòl la p ap ka fèt anpil non, paske m prese, m sou devosyon m la. M konnen, m konnen. E kriminèl basis la. Misye pran fanm nan, li pran l nan men m wi. A di pou m pa touye l? Monchè! Mwen menm kèlkeswa kote m pase m fò m jwenn avè l. Ayayay. Fò m jwenn avè l. Enben pa gen pwoblèm. Gade, ou konn kote m poze m. Chache kontak mwen, w ap gentan jwenn pou n wa met tèt ansanm avè m. Sa m bezwen fè a, se de misye, misye t ap nwi m la. Enben, pa gen pwoblèm. Enben kounya la, l ap ret nan ou. Enben pa gen pwoblèm. Gade, lè yon bagay ap fèt, ou pa konn pou ki rezon, pa pote chay mete sou do pou moun. Enben pa gen pwoblèm. Gade, vire, pa gad dèyè non. Enben n ap kwaze anba, m ap vin kote w. Ye, ye, ye. Enben oke, pè. Ale, pa gad dèyè non. Ou pa t fout pale la, m t ap fout yon kout mouchwa la. Devan mèt kriminèl basis la, e ou k konn leve mò. Leve w. Leve. Fè kout mouchwa. Leve, mache. Devan mèt lisifè. Konn manje moun. w.